Monchè, Dionel sa k genyen menm? Men ah, poze menm. Mwen m pa wè Dionel menm, yo di e byen pase w ap byen pase menn. Ak kisa frè? Bon fè m pa cho, m ap byen pase. Non monchè menn, e fè w ki oblije cho pou w ap byen pase menn. Te kwè pil moun nan lari yo di w ap byen bòleng menn. Monchè pa okipe moun ki di w m ap byen pase a tande frè. Ebyen si e konsa menn moun deyò yo pale tenten menn. Si yo pale tenten. Ou konnen ayisyen menn, ayisyen vre mesye m pa ka konprann nasyon sa non menn. An pasan, sa w gen nan valiz sa la? Yon ti bonbon siwo byen dous m gen la. Yon bonbon siwo e l byen dous ankò? Tonnè boule m, Yonèl sa gen sou li. Wi menn. Pa gen anyen nan lari a menn. W ap manje? M p ap manje monchè. Ou te ka manje avè m mwen. Ki mirak jodi a mwen fou ou pap manje? Ah, si m pap manje, ou pa gen dwa di m ap manje menn. Pa gen pwoblèm, m mande w si w ap manje, ou di m non, pa gen pwoblèm. Mwen prèske fini la, Johnny. Manje m ap manje, fò m fini monchè. Bagay la pral grav wi. Pa vin fè m kouri la non. Sa vle di Dionel ou manje sa la sou mwen ou pa ban mwen? Bon m te mande w si w t ap manje w di m non. Kounya w di m ah monchè. Enben Dionel, ou pa konn se lè moun gen nan bouch yo yo manje? Oh, m pa t konn sa non. Baba!